Yè aprèmidi. Kat sèkèy. Wi, yo pran yo anba. Se gade nonm. Gen menm 150 moun ki mouri anlè. Pa met sa anlè sa, non. Lunel. Lunel, alò kay la kraze, moun yo pa blese non. Ou konnen yon gwo tranblemanntè, ou konprann? Li kraze, m oblije fè ti videyo a, yo t ap montre m, m fè ti videyo sa vre pou montre w. Men kay la pa kraze nèt non, mi yo tonbe. Kay la ka repare ankò, ou konprann? Men, m ap montre w tout, m ap montre nou tout bagay, ou konprann kouzen? M ap montre nou tout bagay. Konprann? Donk, si bagay la pase a 5 è di maten, ou t ap gen moun blese, men kòm e a 8 è l pase, Bondye fè w pa gen moun blese, moun yo te gentan leve. Bètil? Bon, m ka double, men m te gentan bwè remèd. Maten an, m prale, m prale. Li mèt 2 zè. Bon, tout kay kraze, bon, m ap desann san yo. Bon, m pa gon adrès. Alfred, tout moun sa la. Wè, kouzen. Enben, e konsa wi. Ay kay papa w la. E mi yo k tonbe. Epi, ou konnen, bagay pa pa kraze, vèsèl pa pa kraze, ou konprann? Mi yo tonbe. Ay, yè swa la, yo dòmi nan ti abri deyò a. Sa se, konprann? Sa se chanm dekoupe a, chanm tonton m ni yon lòt chanm. Sa e kabann tonton m nan. Ou wè moustikè a, moustikè a anba beton, ou konprann? Menm lè beton yo twò pre kabann nan, èske ou konprann?